Mili, nou gen kèk ti kesyon pou ou. Ann nou antre dwat nan kesyon yo. Kòman manman w rele? Li rele Diana. Manman w rele Diana, se sa? E papa w, kòman l rele? Colbert? Ok. So, Emily, kòman grann ou rele? Atchoula. Ok. E granpè w, kòman l rele? Papa Do. Ok. So, Emily, ki klas w ap fè? Ki klas? Dezyèm ane? Ok, Emily, e lè ou tèmine etid klasik ou, e kisa, nan kisa ou vle ale? Kisa ou vle ye nan vi ou, nan fiti? Kisa ou vle? Kisa ou deside ye? Èske se yon miss? Èske se yon agwonòm? Oubyen, di nou, pale nou kisa ou ta vle ye nan fiti? Mizik? Ah, ou renmen domèn mizik la. Bonswa tout moun, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Non pa m se Black Flow Haiti. Nou ka wè la jodi a, nou nan entèvyou avèk Emily ki se yon bèl anfan, yon bèl timoun. Alò, san nou pa pèdi tan, nou prale poze l kèk kesyon. Ann nou swiv ansanm. Emily, kòman w ye? Ok, kòman aktivite ye, tout bagay ok? Ok, Emily m wè w bèl jodi a, sa k pase k fè w bèl konsa? Grann ki fè w bèl konsa? Ok, Emily, kisa w ap di avèk tout moun k ap gade w la? W ap mande pou yo abòne avèk chanèl la oubyen? Ou renmen yo? Ou renmen tout moun k ap gade w la, k ap swiv ou? Ok, ou pa di yo kòman w rele, non aktris ou? Gade kamera. Kòman w rele? Emily Kentra Important. Ok, men non atis la se Emily, pa vre? Ok, Emily, èske moun yo ap gen chans toujou wè w dèyè kamera oubyen se sèlman jodi a y ap gen opòtinite sa? Y ap toujou wè w? Ok, sa vle di Emily, nan fiti ou ta vle pou yon atis, pa vre? Ok, ou renmen chante? Wi. W ap fè yon ti chante pou moun yo oubyen? Fè yon ti chante pou nou, ann ale, n ap tande w. Ok, Mili, mèsi. Men malerezman nou pa nan Nwèl, m tande se Pè Nowèl. Alò, mèsi Mili. Babay Mili, se te yon plezi pou nou te gen w nan BPH. M espere gen w yon lòt fwa sou plato a. Ok Mili? Dakò, bye!